vle fòk li peye. Sa w tande an deblozay pete epi Lanmò 100 jou voye pran misye epi touye l. Sa se premye eleman enfòmasyon ki pataje kòm koz asasina nèg epe a. Men pa la swit, genyen yon dezyèm eleman enfòmasyon ki pral tonbe kòm koz asasina nèg epe an. Se sa nou pral gade ansanm nan videyo sa. Men avan menm nou pataje enfòmasyon sa ansanm avèk ou e ba w detay yo, li enpòtan pou n gade sa ansanm lan, mes chers amis. M pa konnen si nou raple nou de Jacques Beauvil, ansyen depite commune de Carrefour. Yon ansyen depite, e genyen pa egzanp jounalis Theriel Thelus ki toujou ap pale de misye, ebyen misye li menm li mouri. Ansyen depite Kafou an Jacques Beauvil, yo jwenn li mouri maten samdi 22 fevriye 2025 lan, nan otèl Doux Séjour nan komin de Petyonvil. E jiska prezan, koz lanmò an rete enkoni pou moman n ap anrejistre videyo sa. N ap kontinye fouye zo nan kalalou pou n kapab pote plis detay pou ou, men se selon jounalis Garry Pierre Paul Charles, ok. Selon jounalis Garry Pierre Paul Charles, ansyen depite komin de Kafou lan, Jacques Beauvil, yo jwenn li mouri nan otèl Doux Séjour nan komin de Petyonvil, e jiska prezan, koz lanmò an rete enkoni, pa gen moun ki ko konnen poukisa misye li menm li mouri anndan otèl lan. Sèjousi, mwen wè genyen anpil moun ki aje k ap mouri nan otèl yo. Pafwa mesye yo rive nan laj, yo gon pakèt jenn ti gengenn nan men yo, yo bezwen bay ti gengenn sèvis, epi sa w tande an, yo pran kèk.